Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rejwenn ou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la, chanèl pwofesi a, se la pawòl pwofèt yo pale. Sa k ap pase jounen jodi a nan peyi Dayiti kote tout pitit peyi a ap kouri kite peyi a pou ale nan Biden, ale emigre nan lòt peyi nan Amerik la, se pa yon bagay konsa konsa, se plan oksidan an pou retire tout Ayisyen nan peyi a, men sa pral grav pou nou pi devan. Sè Béatrice Jean Pierre ak dlo nan je l ap eksplike ki kalite danje k ap tann Ayisyen pi devan e l fè konnen anpil nan moun sa yo ki kite peyi a jounen jodi a, ki pati nan Biden, pral gen gwo difikilte, pral gen gwo malè ki rive yo. Menm jan ak divès lòt pwofèt, Sè Béatrice Jean Pierre mete an gad pèp ayisyen an pandan l fè yo konnen peyi Dayiti genyen pou l restore, nou genyen pou n vini yon grand nasyon kote tout lòt pèp sou latè pral anvi vizite peyi Dayiti. Sè Béatrice Jean Pierre ki pa t ka kenbe dlo nan je l, sipliye tout pitit peyi a pou rete nan peyi yo paske peyi Dayiti p ap rete konsa. Ban m pèmèt nou tande ansanm avèk mwen Sè Béatrice Jean Pierre nan kad mesaj sila a. Awouchanago, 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 awouchanago. Shalom, shalom, shalom avec mes frères et sœurs, amis, compatriotes. Mwen salye tout moun jodi an ki se jedi. Jodi an 12 oktòb 2023. Mwen nan misyon, mwen nan misyon m pa konn pou konbyen tan ke mwen la. Mwen nan misyon o Kap Ayisyen. Pandan m kouche sou kabann nan la, a 8 è di swa, a 8 è 30, mwen ap gade dè evedman, dè bagay k ap pase sou TikTok. Epi se kòmsi m tande yon lespri k ap pale. M konnen pa gen moun k ap kwè m, paske tout moun ap viv yon mond. Pou yo menm, tout sa yo wè nan mond lan, li reyalize pou yo, se bon. Pwoblèm ensekirite, pwoblèm grangou, pwoblèm p ap travay, pwoblèm pa gen leta nan peyi Dayiti, pwoblèm soufrans anpil jèn fi, jèn gason, adilt ap soufri nan kouri kite kay yo, nan kouri ale patou e ayè pou yo kite Ayiti, pou y al yon lòt kote, pou yo kapab jwenn travay, pou yo kapab jwenn lajan, pou yo kapab jwenn manje. Men elas a tout moun k ap fè pèp la mechanste pou kouri kite peyi yo, pou y al yon lòt kote, e yo konnen lòt kote yo, kisa ki pral rive. Men mwen konnen ewo yo ak zansèt mwen yo, Atlant yo, Tayinòs yo, e ewo nou yo ki te batay, ki te goumen pou bay endepandans avèk pèp sa a. Men elas, kòm mwen te jwenn yon mesaj, yo te di m, moun ki fèt de ane 60 jiska 2023 yo, yo se de lòt moun. Yo pa panse menm jan avèk moun lontan, yo pa aji menm jan avèk moun lontan. Rèv yo, se gade sa lòt peyi ap fè, lòt nasyon, yo bezwen gen lajan, yo bezwen woule bèl machin, yo bezwen gen bèl kay, men yo pa vle travay, yo pa vle renmen peyi yo, yo pa vle renmen zansèt yo, yo pa vle renmen fòs, kouraj, enèji yo, paske yo di w ke mond la ap evolye, lasyans ap travay, fòk yo ale vizite lòt peyi yo. Men m sonje lane dènyè, m te di anpil peyi pral ouvri pòt yo, bay Ayisyen antre lakay yo, bay tout lòt nasyon ki pòv yo antre. Men se yon plan. Se yon plan Ayisyen, se yon plan. Se yon plan, mes frères et sœurs, c'est un plan. C'est un plan de l'Antichrist. Oh, jèn fi, jèn gason, adilt. Nou panse nou prale, n ap vwayaje, nou kite peyi a, nou pral byen, nou pral alèz. Ane 2023 se yon ane dèy, yon ane de pleurs, yon ane de chanjman de yon sik. Sa fè m mal. Non pa m se Sè Béatrice Jean Pierre, m abitye pale deja, men pa gen moun ki vle tande. Oh papa, sove m non, sove m, sove m. Mezanmi, oh, Venezyelyen yo, Ayisyen yo k ap kite peyi yo. Mezanmi silvouplè ede m non. Ede m konprann pou m ka reyalize jwenn kè pèp sa ki kite peyi a k al nan Biden yo. Lèzetazini ou mechan oh nou mechan nou mechan. Paran timoun yo nou mechan nou mechan ayisyen oh timoun nou mechan. Oh gade sa m wè mezanmi gade sa m wè gade sa m wè gade timoun jèn fi jèn gason t pral peri. Oh papa oh papa oh papa timoun. Nou pa vle redi di, nou pa vle met tèt nou ansanm pou n travay. Se menm moun sa yo ki mete divizyon, ki mete gang nan. Se Repiblik Dominikèn, se Kanada, se Lèzetazini ki mete gang nan pou yo kapab evakye nou, pou nou kapab kite peyi a. Se yon pakèt jèn timoun ki gen gwo fòs espirityèl mistik tè a ki renkane nan yo, yo pran yo. Se yon pakèt timoun de 98, 99 a 2023 ki gen de fòs espirityèl. Tè a renkane nan yo. Nou gen Venezuela, nou gen Cuba. Se de moun Bondye chwazi. Nou gen Ayiti. Oh papa, oh papa. Mezanmi gade yo fè timoun yo kite peyi yo pou y ale akoz de ensekirite, akoz de gang ki pran peyi a mezanmi, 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 mezanmi. Oh timoun. Oh paran ki aletranje yo, nou konnen bagay yo, nou konnen. Men m konnen nou asepte fè Biden pou fanmi nou paske tout moun bezwen ale vizite Lèzetazini, Kanada. On pakèt jèn ayisyen ap kite peyi a pou y ale Nikaragwa, Meksik, Chili. Oh papa, sa m wè timoun, sa m wè m pa ka pale. Sa m wè m pa ka pale. M di Bondye mèsi paske m pa gen pitit mwen, m pa gen fanmi m ki ale. E Bondye konn pou ki rezon, Bondye konn pou ki rezon, Bondye konn pou ki rezon. Fen mwa d'octobre la, oh papa. Oh, men jij. Oh mwen! Pa kapab ankò. Oh papa, souple. Oh fòs zansèt mwen yo, nou mèt desann dife sou bandi yo, sou Repiblik Dominikèn, sou Lafrans, sou Lèzetazini, timoun, timoun. M pa gen fòs ankò pou m kriye, m pa gen fòs ankò, men elas. Yo te di m pral pèdi anpil pitit. Yo te di m tout pitit yo pral kouri ale. M ap pèdi anpil, men mare senti m, mare kè m. Se pa fòt mwen, se pa mwen k ta vle pitit yo ale pou yo kite tè a, pou y al nan lòt tè. Men elas, se akoz de gang yo, ensekirite, avèk nou gon jenès ki pa deside travay, ki pa deside batay pou yo libere tèt yo, yo pito ale nan lòt peyi. Men elas, m panse tout peyi sa yo pral peye sa y ap fè la. Yo pral peye. Yo pral peye e y ap peye. E m ap fè tout moun konnen, ou menm ki gen pitit ou ki fèt Lèzetazini, Lafrans, Kanada, si nou ta wè timoun sa yo fèt, yo vle antre Ayiti, chache zòn pwovens yo, zòn andeyò yo, fè yo antre. Paske gen timoun ki fèt Ozetazini, espri reklame yo, fòs zansèt yo, pou yo antre Ayiti, yo pa konn Ayiti, yo pa fèt Ayiti, men se de timoun ke y ap fè antre Ayiti. Ou menm ki ta gen pitit ou, ou wè w fè l Kanada, ou fè l Lafrans, ou fè l an Repiblik Dominikèn, oubyen w fè l Lèzetazini, ou wè timoun sa ta gen vizyon pou l antre Ayiti, pa goumen avèk li. Si w wè w pa ka viv nan ka, li pa ka vin nan kapital la, fè l antre andeyò yo. Fè l antre andeyò yo, paske gen yon kantite jèn fi, jèn gason, timoun k ap kite peyi Dayiti pou y ale Nikaragwa, pou y ale Meksik, Chili, pou yo travèse Lèzetazini. Se plan ènmi an pou l kapab fè timoun sa yo kite peyi a, e lòt timoun ki fèt aletranje yo ap oblije antre nan peyi Dayiti. E yo pa konn kay manman yo, bitasyon manman yo, bitasyon papa yo, men y ap antre, y ap santi pouse pou yo antre, e p ap gen anyen k ap ka kenbe yo. Nou pral gen anpil timoun sa yo, timoun de 20, 22, 23, 25, 26, 27, 28 an, jiska 30 an, k ap anvi antre Ayiti. Fè timoun yo antre Ayiti, ale nan dè zòn sekirize ansanm avèk yo. Si se dans le nord n ap antre avèk yo, antre avèk yo plis nan nò a. Bay timoun yo konsèy pou yo antre plis nan nò. Timoun ki ta gen anvi antre Ayiti yo, ki pa fèt Ayiti yo, ki fèt Kanada, Lafrans, Lèzetazini, kite yo antre, paske pa bliye, gwoup timoun ki te ann Ayiti yo, yo lage de seri de bagay avèk dè avyon k ap pase nan lè lan, kòmsi k ap lage de seri de lafimen, moun yo ap di se lafimen, se pa lafimen, se de fòs mistik ke y ap lage nan lè lan, ki pou vin fè timoun yo dezespere, dezespwa, epi kreye gang nan tout bò peyi an. Ayiti pa gen pwoblèm, se ènmi an k ap kreye pwoblèm pou nou ak konfizyon, paske nou pa medite, nou pa priye, epi nou renmen tou prepare, nou renmen tout bagay prepare. Men elas, kè m fè m mal, jodi an ki se jedi 12 oktòb 2023 nan lè sa 8 è, mwen fè mesaj la pase silvouplè, mwen santi anndan m ap rache, se kounya m ap konprann ke papa m te di m pral pèdi anpil pitit mwen yo, pral pèdi anpil pitit k ap kite m pou y al adopte yon lòt manman. Men l ap voye lòt pitit etranje vin jwenn mwen, e konsa nou pral kwase miltipliye latè Dayiti. Pa bliye m di nou, Ayiti p ap peri, Ayiti ap libere e l vivan. Nan des jours à venir, nan fen ane an, nan 2024, 2025, menm jan nou te wè Ayiti t ap twouble avèk des gangs teworis, kote ke gang pran tout peyi ap met moun deyò. Men jou va, jou vyen, kaka je pa linèt, gen yon lè se lakay nou k ap gen lapè, Tout moun an Izrayèl, nou wè k ap kouri, yo bloke yo pou yo pa antre nan lòt peyi. Anpil nasyon pral antre nan peyi Dayiti, paske se pral yon lye de refij ke l ap ye. Men sa byen fè m mal, paske jodi an, tout paran, tout moun ki gen fanmi yo aletranje, yo regle bagay Biden ba moun ale. M konnen gen moun ki ka prèt pou kalonnen m, pou tiye m, paske m ap pale de Biden. Paske pou yo menm, yo panse se nan lavi wayòm Bondye a ke yo pral ye. Men m sorry pou nou. Sa Bondye ap montre m nan zye espirityèl mwen la, m pa ka repete l. E m p ap repete l, ni pou m fè moun pè, ni pou m bay moun kè sote. Men, elas, elas, adye, adye a tout moun ki ale nan Biden. Adye, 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 adye pou tout moun ki pati nan Biden. Mwen te toujou di yon manman, ou ka fè 20 pitit, gen ladan yo ki pa pou ou, ki te gentan chwazi deja depi nan vant ou, paske ou pa t konn ki espri ki te bay li, ou vann li. Gen anpil paran, gen anpil moun ki antre fanmi yo nan Biden, yo vann fanmi yo paske yo pa konnen. Se de bagay espirityèl e mistik. E si yon moun ou pa gen zye espirityèl, ou pa gen espri disèneman pou konprann sa k ap fèt la, ou ka gen 20 pitit, men gen 10 ladan ki pa pou ou, yo chak ap depapiye al nan yon lòt peyi, yo pral jwenn mèt yo. Mwen di adye, adye, adye a tout pitit ki te fèt Ayiti, ki ale nan Biden yo. Mwen renmen nou, ke nanm nou, ke lespri nou repoze an pè. Oh Biden! Oh gouvènman ayisyen an, nou konn tout sa k ap pase nan mond lan. Nou konnen nou vann nou vann en ka de pèp ayisyen an. Nou vann en ka de pèp ayisyen an. Men, m ap jwenn jistis mwen antanke mè Gaya. M ap jwenn jistis mwen antanke mè tè Gaya. E yon jou, m ava temwanye. sou gwo mòn Siyon an. Mwen va louwe non Kreyatè m nan, mwen va onore l, mwen va chante pou li, e mwen va soufle kòn. Mwen va soufle po lanbi, mwen va danse jwaye, paske m konnen m p ap peri. E mwen va chante lwanj li pou m di l mèsi, paske li renmen m, ke li fè alyans avè m antanke lamètè. Mwen renmen nou, mwen renmen nou Ayisyen tande m. Tanpri, bay timoun yo chans pou yo antre lakay yo. Sa ki fèt Kanada, Lafrans, timoun nan ka piti w ap wè l renmen Ayiti. Se paske se konsa pou sa te fèt. Fòk gen yon pòsyon pou pote tèt yo ale, yon lòt pòsyon pou retounen. Mwen renmen nou, se sè nou Jean Pierre. Mwen nan misyon, mwen nan gran misyon pou peyi m, pou nasyon an, pou eritaj mwen. Mwen kontan avèk nou, se sè Béatrice Jean Pierre. Se sè nou Jean Pierre, nou pa konnen m jodi, n a va konnen m demen, paske gen anpil bagay ki gen pou l fèt. E nou tout va rankontre nan gran jou sou montay de Siyon, montay Azarèt la. N a va chante, nou va selebre ansanm, nou va jwe enstriman 10 kòd yo, n a va soufle kòn, n a va manje ansanm, n a va bwè ansanm. Men lè a gen pou l rive. Mwen renmen nou. Mwen renmen nou. Malgre kè m ap rache, ke Papa m beni nou. Ke l beni fanmi nou. Li beni zantray nou. Men yon jou, n a va jwenn jistis nou avèk reptilyen yo, avèk antikris la. Jou va jou vyen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tout sa yo fè, yon jou, m a va jwenn jistis mwen. Antanke fanm libète, antanke manman libète, antanke tout fanm ayisyèn se manman libète, se Ayiti. Mwen renmen nou. Kouraj e fòs. Shalom, shalom, Awochanago. E m ap di tout jèn fi, jèn gason ki pati yo, mete sèl nan pòch nou ak sitwon ak jiwòf. Mete sèl ak sitwon jiwòf nan pòch nou, silvouplè. Mete sèl ak sitwon ak jiwòf nan pòch nou, tout kote n ap fè, mete yo sou nou. Konsa, gen nan nou k ava tounen. Tanpri, mete sèl, mete sitwon, mete jiwòf, mete yo nan yon ti chosèt oubyen yon ti valiz. Tout kote n ap fè, n ap fè l avèk sèl. Depi nou wè sèl, se lavi, se fòs, se pouvwa, se nanm. Lè nou wè jiwòf, n a wè granmè a, ke papa nou, ki te krisifye, ki te maltrete, yo te rache, yo te touye l pou nou an. Lè nou wè sitwon, n a va wè liberasyon. Mwen renmen nou. Mwen renmen nou. Rete avèk lapè papa m. Se sè nou Jean Pierre. M pa ka pale. Santi kè m ap rache. Ou menm ki ka vle kontakte m. 37 10 32 69. 37 10 32 69. 46 06 31 66. 46 06 31 66. Ede m priye. Medite pou mwen, medite pou Ayiti. Chak grenn fanm yo reprezante tèt nou tankou nasyon, tankou peyi a. Lè n ap priye, di mwen se Ayiti. Mwen bezwen libète. Ke tout chenn kase nan pye m. Ke tout chenn ki te anchene men m kase. Mwen renmen nou. Awochanago pou nou. Awochanago. Pa bliye sa m di nou. Men elas, gen bagay m pa ka pale nan telefòn yo. Men Bondye konnen, Kreyatè a konnen. Linivè a konnen, Atlant yo konnen, Tayinos yo konnen, Ewo yo konnen. Men yon jou, n a va rankontre sou mòn Siyon pou nou selebre ansanm. Oke, mwen renmen nou, Awochanago.